Kounye a m rive nan kafou a la, m rive nan kafou a. Oh, oh, pitit mwen. Non, m ap jwenn ou la, bòs. E lakay la m ye la, m apèn ap soti la. Imedyatman ou rele m, epi m ap soti. Yo, m nan telefòn wi, frè. Ah, sa m pa renmen avè w la menm. Non, e pa ou non, bòs. E frè m nan k ap fè m pale la. Bagay serye wi. Ye, so, bòs, sa, eskize m, m ap rele w talè, ok? Ban m kèlke minit. Yo, m gon bagay. Sa k pase? Gon bagay m remake nan kay la byen kèk tan. Sa Alò, m pran tan pou m te di w sa. Sa l ye la? Yo, avan gen de twa nèg ki vin la menm, m pa fin renmen fòm tèt nèg yo menm. E m te di w sa deja menm. Jan de zanmi sa yo menm, ou jere yo. E sitou ou konnen, nou gen ti sè nou nan kay la menm. Nou gen ti sè nou nan kay la, jan de nèg sa yo, nou pa ka kite yo ap trimèse anndan la konsa menm. E wè bodyguard, wè avè m ou ye. Wè tout kote m te, w ap la. Wè depi yon moun antre la, e pa mwen ki ba w dwa pou w antre la. Se kraze l plat. Depi yon moun ou antre la, depi w antre la mouye, w ap soti sèch. Kote m pou kanpe? Ou tande? Plas ou devan. Ale. Ki jan de nèg yo ye? Sa m pa konprann sa w ap di a non. Si se yon bagay ou vle di, vin dwat frè m. M pa konprann sa w ap di a. Yo pa kesyon de si yon bagay m vle di pou m vin dwat menn. M gentan pale avè w klè deja. M di w nèg yo menn, nèg yo pa gen karakteristik nèg ki pou ap vin la. Ban m di w yon bagay frè m. M pa an afè a nèg mwen menm. Jis m ap travay. Ki travay? Ki travay? Ann serye. Ki travay? M ap travay! Kòman ki travay la? Sa w vle di pa la? Yo, men sa m vle di w menn. Yo, nèg yo vin la menn depi sou figi nèg yo. Lè m di w depi sou figi a, w ap eskize m men m s on nèg ki dirèk. Figi nèg yo pa apwopriye pou n kite nèg yo ap vin la menn. Nou gen ti sè nou la. E mwen menm m pa menm konn nan vòk sal yo menn. Menm mwen m ka viktim. Jan l bèl. Men pitit ou konnen, w ap vin fè bras. Vini, papa. Bras mwen fè, baz. Kale tèt mawozo yo. Tcha. Baz, baz poko fin reyini, yo manke moun toujou. Kote yo? Ooh, kòman nou ye? Frè, ban m di w yon bagay, m ka eseye konprann kote w vle ye. M dakò manmi nou fè tout sakrifis pou l mete nou kote nou ye la. Sa m di w la? Kisa w vle? Ou vle nou chita sou kont manmi an la? E pa kesyon de chita sou kont manman. Wi, nou ka fè yon fason pou n jere vi a men, men pa sa w fè yo. E pa filozòf ou ye. Men ban m di w byen, m dakò m filozòf, men fò m travay. Imajine manmi an tonbe de men l mouri, sa k pase? Ki travay? Kòman ki travay? W ap chache yon travay onèt pou fè m. Sa m ap fè a l pa onèt? Monchè, ou konn sa k pase? M p ap tande w tande frè. Ou p ap tande m? M p ap tande w. Di plis. M p ap tande w, baz. Di plis. Yo! Di plis! Anben oke menn, m ap rele manman m pou ou tande papa. M te nwi la vre papa. M ap byen gen yon nèg la k vin kote m la pou nou pale men. Ou mèt pa antre menn, m te tou kite pòt la ouvri. Oh! Ou pa non, ou pa nan karantèn? Ah monchè, ou konnen men. E papa, yo di 5 mèt kòmsi, ok, nan mèt nou yo, nou separe. Wi. Mwen mèt tande sa mwen m pa fin kwè, kòm m separe l la nan mitan. Yo, monchè. Sa k pase? Kòman sa ye? Kounya la medam, baz konplè. E ou menm bodyguard, m bezwen w la. Stop ou la. Wè de nèg ki antre la ki vini pou ba nou bri, y ap monte sou resif. Ou met sa fè m poste w devan pòt la la pou ba yo dan, pou ba yo bri. Depi yon nèg bezwen vin ranse avè nou, kanpe. M ta pral ba w bri la menn. M gon patnè m menn. Monchè, m ap eksplike w sitiyasyon an pou w konprann byen. Di w menn, ti dam nan tèlman pran tèt mwen la papa. Tèlman, ou konnen m pa ka pale nan baz la. Voye bay fanm sa sou kote menn. Ou konnen lè n nan baz la nou pa ka pale, pa vre? Se pa vre w di w bezwen m, ou bezwen m konnen nou pa ka pale nan baz la. Monchè. Pale menn, sa w vle fè papa? Konnen fò m veye menn. Pa bezwen pran tan, e pa nan baz nou ye. Sa w konnen ki pase papa? Sa ki ye? Ou konnen frè m nan menn. M tou ap pale de misye pa vre? E ti frè w la? Yeah man. Manmi nou lòt bò a menn, li fè tout sakrifis menn. Wi, men yo k responsab, pou l fè sa k posib. Yo k responsab. Men w konnen mwen ki pi gran, mwen k fè tout bagay. Sa k genyen? Monchè, ou konnen m pa janm di misye nan ki travay m fè menn. Tankou afè lè m nan baz, bagay, m ap kidnape. Kisa w bezwen di l fè menn? Lè mesye benyen lajan w pa ba li l? Misye fèk al Brezil. Misye ka gen yon 3 mwa yo. Eskize m, ou konn sistèm lari a jan l ye a, m oblije met bagay la, ou mèt pale. M wè misye gwo mak machin misye ap woule. Kòmsi nèg ap trip. Monchè m pa kwè men on nèg fèk al nan on peyi l poko pale on lang pou e ta on travay nèg la ta jwenn oubyen l ta direktè l oubyen m pa konnen sa nèg la te ka gentan ye pou nèg la gentan ap byen viv konsa men. Non, depan chans nèg la. Depan de etid li, de jan li fonksyone. Lide m pa di m sa se on chans. Lide m pa di m menm. Bon, e ou menm ki gen kalte manman televizyon sa devan w, gade pil kay ou. M gen 2 zan isit. Yeah. Nou menm medam, m gon sòl m pral moute la. M gon sòl m pral moute, degaje nou, m pa konn sa n ap fè. Ou pa konn bann mawozo konn ap pase la timoun. M pap ba w manti. Se kòb y ap gaspiye nan lari a pou granmesi. Pou la nou pa fè yon vire alantou a la, n ap kwaze ansanm avè yo. Depi nou jwenn yo, mennen yo nan baz. M ap montre nou yon taktik ki pi fasil pou nou pran lajan san yo pa konn anyen. Sa n di? Ebyen ok, m renmen sa w di a wi baz. Nou pran lari a la wi kolòn. Anben ale non, m ap tann nou. Nou konnen tout bagay k ap vini, se nan baz pou l vin fèt. Ebyen ou konnen manman baz. M gen 2 zan nan peyi a. Mwen menm di w nèg lan e patnè m, li fèk ale, li apèn gen 3 mwa nan yon peyi. Men misye ap byen vire e misye ap boule lajan an. Non, bon, aprè misye fè yon dyalòg avè m. Ki dyalòg misye fè avè w? Monchè, misye ap ban m yon seri de konsèy, men yo, m santi gon move siyal. L di ke m pa ko fin tankou konfime non, men m vle kòmsi m deside men m pa konnen nenpòt jou m ap kite baz la. W ap kite baz la? M ap kite baz la. Ah, ou pa ta di sa menm. Bon, ou konn kiyès ki patwon w di w ap kite baz la? Patwon mèt te vole bon pou baz. Yo, ou konn sa m vle menm. M deside kòmsi pran lòt chemen. M santi ke sa m ap fè a, li pa kòrèk. Ou pral nan lòt baz oubyen? Non, m pa nan afè baz. M jis chanje vi m menm. Chanje vi kòman? Yo, se yon bagay ki onèt. Imajine. Ou bezwen al mande nan lari a? Manman baz di m, m sòti, so fò m mennen yon moun nan baz la. E m sòti la, m pa ta renmen medam yo pote mwen pou m pa pote. E jenòm, eskize m wi. M eskize m wi, kòman w ye? On kote w ap fè lajan mentnan, w di pa. M dakò w fè lajan, men lajan sa yo pa pwòp vre. Ou pa wè kijan w ye menn? Ou pa menm bouke kidnape moun, tire moun tout tan? Lajan m ap Tout vire tounen patwon chita chita l ap voye w al fè de bagay. Fè lajan mèt la. Ebyen machin sa a kisa m t ap achte l? E pa sa m di mèt la. Kòb sa yo pa pwòp vre res. Monchè m pa bezwen konnen. Paske menm bib la di menn fò travay pou swe mèt la. Enben lè m al tire yon moun mèt la kòman? M pa swe? Lespri m pa konn ban m manti. Ou mèt kwè m misye nan yon bagay ki pa dwat. M pa konnen egzakteman non men lide m pa di m. Le pli souvan Ayisyen toujou konsa l ye. Lide m pa di m. Depi w ap fonksyone byen, li pa byen konn ki mizè w, li toujou di ou pa ka viv konsa. Mwen menm si m vin la m pa ka egri de w. Woo, misye pa konprann anyen. Mwen di w, m eksplike w sitiyasyon an. Misye fèk ale, li poko pale lang nan. Misye gon seri de gran bagay l ap vire, se si l pa t soti an Repiblik Dominikèn avèk yon kòb pou l t al fè yo. E pa biznis li t al fè. M kòmanse santi m bouke baz sa bagay sa. W ap kite? M ap kite. A di m poko pale sa bòs la non, konn se baz mwen m pa ka ba w manti. Yo, depi avan yè menm misye ap pale avè m bagay la, m ap pede panse bagay sa yo menm, yo, sa vrèman rete m mal. A di ke nan sans ke misye pale avè m nan, se kòmsi li vle fè m santi menm gon move bagay k ap vini. Ou konn kès patwon an byen. Se vre nou alèz nan baz la, ou toujou pataje ide avè m. Mwen konn kès patwon an ye. Lè patwon an voye n al fè emisyon, lè n pa fè emisyon, mwen konn sa k pase. M konn misye vrèman, men Si w di w ap kite, se ke trayi ou trayi. M pa trayi. Si m te trayi, si m te deside al nan lòt baz, m ka deside chanje vi m, pran lòt pozisyon. Men nan kisa w prale? Bon, w konn ki wòl ou te jwe monchè. Ou pa ka di w ap kite konsa papa. Mwen m p ap kite frè m. M p ap kite mèt la. Si w di m kite la, kote m prale? M p ap rete non, m p ap rete, m prale. Se sa m t ap di w. M panse w bagay ki te pi enpòtan w t ap di w mèt la. Ban m di w non men ou p ap pran yon bagay la menn. Monchè ou konnen sa e mwen k t ap bwè l, kòm kowona deyò m pa konnen si w ap pran yon bagay. Kòm nou met zòrye nan mitan kòmsi m pa konnen. Nou an fanmi, si m mouri m a pase men pran w. Ah m konn bout ou, ah ou tap fè pwòz ou wap met zòrye, enben ok, si w bwè rès la la, pou ki sa zòrye sa w te met nan mitan itit ou la? Monchè m kite l konsa jan l te ye a. E pa foli bwè k pral fè m pran maladi la nan men moun. M mete l la sou tab la kote ou te ba li a. Wè wè e kapon ye menn. E pa kapon non, se pase m malere tou wi. A malere. Bon, w ap viv byen kòmsi ou min nan m ap vin bwè rès ou. Monchè, nou pa prete non plis kote ki ta ou vin di m kòmsi pou m bwè. Enben, n ap ale menm. Ya, n a kwaze. Ya. Enben, m ap rele w. Nenpòt sa k gen, m ap rele w. Wi, men rele m nan pa vin bwè rès ou. Sa k pase? Bon bagay m remake nan ka la depi kèk tan. Sa l ye? Lontan m te di sa. Sa l ye? Yo a mwen gen de twa nèg ki vin la men pa kite m kò. M te di w sa deja. Jan de zanmi sa yo menm. Jan de zanmi sa yo sou lejè yo. E sitou konnen nou gen ti sè nou nan kay la, nou gen ti sè nou nan kay la, jan de nèg sa yo pa ka gen dwa koupe sè nou an. Kòman e santi m bouke baz a bagay sa? W ap kite? M ap kite. Misye rele Wilny pou mwen. Sa k gen la baz? Wilny? Ya di plis wi man. Monchè, jan m te konn di w deja man, yo, yè yo papa man, yè man, frè m nan oblije ap fè moral mwen man, monchè. Ou konnen m pa janm di misye ki travay m fè man. Cheri ou konnen, m te deja di w deja, mwen tèlman renmen w, bon, anfen, m t avèk yon ti dam mwen pa ansanm avèk li ankò. Kounye a la, se ou menm mwen genyen pou nou fè lawè. Ah tèlman jèn gason bay manti kounya m pa kwè nan ou non Black la. Ah non cheri, m pap baw manti. Black ou konn Black m renmen w tou wi Black men ou bay twòp manti ou di w kite ou kite madanm ou Black. M kite avèl, m kite avèl, m gen apèn 2 zan depi m kite avèl. Bon kounya Black e pa anndan kay yon fanm ou mennen m la Black. Non e pa kay fanm, e pa kay fanm. Black jan w renmen. Sa e kay mwen, pa gen fanm, pa gen fanm la. Men si yon fanm parèt la tou wè m ka pase sou fyèl li wi. Non, si yon fanm ta parèt la konn se sè m li ye, se sè m li ye. Monchè yè menn yè misye fè gwo diskisyon avèm frèm wè sam diw la menn banm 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 yon seri konsèy men m pat eseye tande misye non menn men m pa kache diw la frè pandan m lakay la la patnèm map eseye panse avèk sa misye te dim yo yow yo vrèman boulvèsem wi frè. M dakò menn manmim lotbò a menn li fè tout sakrifis poul mete nou nan pozisyon ke nou ye an menn konprann men mwen m paka ret chita sou kont manmi an menn. Imajine si demen l tonbe l mouri menn fòm ka jere vi an frè. E wè w wè Lucksonia sa ou pako konnen l pitit. Jan m ye la gade, m vole pi wo ke yon kana pitit. Sa si w wè yon fanm parèt la e sè m pou l ye kouzin mwen ti fanmi. Enben ok pitit. Sa map gade konsa? Lakay mwen an, se yon sèl Black, sa map gade konsa? E ou menm sa w ye la ou menm? Atan sa w ye la ou menm? Sa w ye? Kòman sa m ye a? Retire men w sou mwen pa manyen m. Black, sa map gade konsa? Black a e sè w la sa Black? E li menm ki sè w la? E lè m vin remake vrèman, men, imajine m fin lekòl mwen frè. E gen lòt travay m te ka fè, ou wè sa m di w, bagay onèt men, tankou sa m ap fè a men, li pa vrèman saj non frè. Sa vle di lè m ap reflechi byen men, yo, li gen rezon l frè, sa vle di ke fò m pwoteje yo. Konprann men, paske ou pa konn demen kisa k ka pase nan bagay sa a men. Monchè, m ap oblije pran yon desizyon ke frè, m ap pran yon desizyon men. M gentan konnen patwon pap kontan men nenpòt jan l ye frè m ap oblije, m ap pran yon desizyon frè, m ap jis di m vle chanje vi m men m pran lòt chemen. Paske wè si frè m nan ka ban m, paske plizyè fwa misye eseye pale avè m m pa janm tande l. Black, ou pa sou pran nan foul? Kòman l pran nan foul la? E kè l t ap chaje? Yon telefòn li t ap chaje ou wè l pran nan foul? Gade pou wè si mwen avè l la, si nou gen menm ti. Gade pou wè. Gade kòman manman li, Men Black, men kisa w fè m pran la hein? Men kisa w fè m pran? Imajine w byen, gade yon fi avèk yon gason pou wè si te menm bagay. Kijan gason cheri, men sa yon ti demwazèl map pale. Cheri men li wi. Yon desizyon ki trè difisil men, ki difisil anpil, so m ap oblije pran desizyon an frè. Ebyen ok. Yo, respè, man. Yeah, sòlda rantre la, man, pot machandiz lan vini. Ebyen ok, man, m ap rele w ankò, baz. Yeah. Tout bagay nòmal? Tout bagay kòrèk la nèt. Tout bagay nèt. Tout bagay nèt. Tout lajan la nèt. M pa bezwen kontwole l? Bon, si w vle kontwole l, pa kontwole l, men tout bagay la nèt. Non, depi se ou menm, baz. Pa gen pwoblèm. Wè, poutèt sa, man, m ap ogmante bagay yo, man. Bon. M ap ogmante yo, man. Pa wè l twò nesesè. Non, m ap ogmante, paske yon nèg pou m fè konfyans konsa tout, m ap ogmante bagay yo. Ou konn sa k gen, man. Mèt bon m tou ya, man, m ap rele w pou m di sa k ap bon. Men anvan w kale, nou pa twò, m gon bagay m pale avè w. Sa k gen? M pa konnen si m ka pale a nou de, kòm rès nèg yo anndan. Non, nou ka pale a nou de? Non, nou pa gen pwoblèm pou n pale, non. Sòlda kontinye plas. Sa k gen? Bon. Patwon, m panse avèk anpil respè tou, e sa m gen pou m di w la, w ap wè m yon ti jan, tankou yon ti jan, bagay ki kote m kòmanse. Monchè, ou se yon nèg m anpil respè. E m gen anpil tan m ap travay avè w, ou pa janm trete m mal, ou wè sa m di w la, e ou se yon nèg ki fè m konfyans, m antre lakay ou lè m vle, m pati avèk machin ou moto lè m vle. Ou pa janm twò gran pou pran konsèy yon pi piti. Bon, desizyon m vle pran an, m panse l ap enpe difisil. M deside chanje vi m. Yo, m pa konprann ou menn, sa k pase menn? Jwe w ap jwe oubyen bagay serye w ap pale la menn? Bon, e ou m fè konfyans, m ba w moto, m fè w fè tout dil mwen, tout bagay nòmal menn, epi ou deside ale menn? Di m poukisa menn, fò w di m rezon an menn. Wè, avan m di w sa, se pa jodi a m panse l. M gen plizyè tan la a, m ap panse avèk sa. Wè sa m di w la, di ke se pa nan yon lòt baz m pral, ni se pa trèt m ap trèt ou. Paske m kapab di w fonksyone avè m trè byen. Men m jis vle pran yon desizyon. Ou trèt mwen? Patwon, si m te trèt ou, m t ap kite w, m t ap al nan lòt baz. M ap ogmante kòb la. Non, patwon, non. Ou pa, ou pa vle? M ap kite. Vle ou vle kite m? M ap kite. Men m pa gen respè non menm. Misye kite m, m konprann misye li trèt mwen. Depi w wè sa yon lòt kote li genyen, m konn sa m ap fè. Ok. Al pike misye. Pike move kote. Move kote. Yo! M ba l. Ou konnen misye trèt mwen? Ou wè jan misye ale la? Misye p ap travay ankò konsa? Non, misye trèt mwen. Misye di li p ap travay ankò, li vle chanje vi l, bagay sa yo, manman l lòt bò, li vle ale al kontinye etid li. Misye trèt mwen. E ki plan w gen pou li konsa? Non, a, pa fè sa. M ap pran de twa nèg anndan, w al lakay misye, misye gen yon fransè. Touye frè a, vin ak sè a mwen. Pa kite frè a viv. Touye l, kraze tout tèt li epi vin ak sè a mwen. Tande yo fò, men se nan djòl, tande yo top, men se nan djòl, tande yo killer, men se nan djòl, tande yo gangster, men se nan djòl, m pral met nan bòl yo, nou gen kontwòl yo, di yo fè wòl yo, yo bagay. Nèg yo egri paske m twò fò. Se don se pa maji pou sa m pa t al kay bòkò.